Hi guys. Hi guys. Ou pa fè hi guys. Hi guys! Kòman nou ye? Kòman nou ye? Byenvni sou channel The Family Bonheur. Lontan m pa wè timoun se on ri wont. Ok, nou gen mesye a la, mesye Ti Pye, mesye Ti Pye, mesye Ti Pye ankò. Kounya pa Ti Pye. E Gwo Pye? Bagay yo chanje. Pa gen manti ankò. Ya. Jodi a la. Jodi a konbyen? Jodi a. Jodi a 17. 2018. Ya. Jodi a nou vini pou nou vin mande yon pakèt ekskiz, anpil ekskiz, ok, paske nou prèske fè 3 mwa. Pakèt tan nou pa poste. Nou pa poste. E se pa videyo nou pa genyen, mwen gen yon pakèt, pakèt videyo. Pwoblèm ki genyen, timoun pa vle lage yon grenn videyo epi pou m al yon mwa ankò m pa lage. Kidonk m fè videyo yo mete la. Nou pral ba w tout detay yo. Epi m ap reponn a kèk kesyon kòmsi moun yo te poze m nan kòmantè nan YouTube e nan Instagram tou, ok. N ap kòmanse nan kesyon yo avan? Non. Ok, ann rantre nan vif sijè ki fè nou pa poste. Pa poste nou an, se kisa? Mwen pa t gen tan, li pa t gen tan. Mwen pa vrèman, li vle mwen poste. Èske mesye sa pa konn poste? Men nou vin sanse pa gen tan pou nou ta fè videyo. Koz, nou konnen se fanatik nou ye, nou mèt te 50, se 50 fanatik fidèl pa fanmi an nou ye. Rezon ki fè nou pa poste, mwen t ap fè 2 djòb, li t ap fè 2 djòb, ok, nou vin pa gen tan, ok. Ok, m konn wè, mwen avè l chak sa m di. M ap kòmanse o debi. M gen videyo premye travay mwen te nan maten an, m ap poste l pou nou. M t ap fè yon sèl travay, men li, nou vin gon yon pwojè ke nou te bezwen reyalize, epi yon sèl djòb la pa t, 2 djòb la pa t ap kont, nou vin sanse ap fè 2, l ap fè 2. Ok, m te nan yon premye, nan maten, m vin chèche yonn nan apremidi, ok, kòmsi m te lage a 2 zè 30, m pran yonn a 3 zè 30, malgre sa nan sa m te pran li te 2 zè 30 li ye tou. Nan sa m te ye maten an li vin kanpe paske li te vin slow, ok, slow, ok. Pa t vrèman gen wòl, e nan bawòl m te ye li vin kanpe. Nou gen pou n wè videyo sa, m ap poste l kounye a, piske m tounen sou twa nan kò l, paske m fè l lontan timoun. Se yon videyo m fè m kwè nan mwa jwen, depi mwa jwen. Wa di, menm tan m pa gen, wè, wè, m wè m te fè Ok, kounye a la travay, m te vin ap travay nan apremidi a, m toujou ladan l. Kounye a la, lè m nou te toujou bezwen de djòb, m tcheke yon lòt djòb, yon lòt djòb. E kidonk nan djòb sa m vin jwenn dezyèm djòb lan, m travay maten, m ale avèk, m pran a 5 è, 5 è, non, 5 è 50, 5 è 53, e m fin travay a 2 zè. Nan menm vini an, m nèk travay lan tou pre lakay lan, m nèk antre lakay la, m pran valiz mwen, mwen al nan travay 2 zè 30, mwen, m te di nou se 3 zè 30 li ye, sof ke yo te vin modifye lè a, yo vin vire nou 2 zè 30 pou 11 è. Ok, li menm li travay, 2 zè, li pran travay a 2 zè, a 2 zè 30, kidonk depi 2, depi 1 è konbyen l sot la? E pa 2 zè 30 non, li pran travay a 2 zè 11, so. Depi 1 è, 1 è edmi yo, li soti la pou l ka gentan rive, paske m travay la m kwè 14 minit machin. And lè l sot nan lòt travay lan, li, lòt travay li ye a, li lage a 10 è 30, li tou al nan sa lòt lan pou ki se minui pou 8 è di maten. Kidonk, lè l vin a 8 è di maten an, m gentan nan travay mwen menm, paske sa 5 è m pran, 5 è 53. Kounye a la, lè l al a 1 è, lè l al a 1 è, 1 è 30, mwen menm m poko ka fin travay, paske m relache a 2 zè won. Kidonk, nou kwaze, samdi nou kwaze a, se samdi apremidi, paske se kote otèl m te vin ye a, se nan otèl, and nan laundry, and kidonk m vin ap travay, e samdi tou. E pou otèl la, m off jedi, vandredi, pou lòt travay apremidi m nan, m off samdi, dimanch. Nan, e kidonk, nou wè samdi apremidi, dimanch apremidi, paske samdi maten m ap travay, dimanch maten m ap travay. Ya, ok, pou kesyon an, ya. Gon. poste mari m nan avèk jimèl yo, èske se paske nou kite l? Non. Se kòmantè a di nou kite, men pa nou. Non, sa pa kite, timoun. Sa pa gen anyen pou ki wè avèk kite, e nou toujou ansanm. Nou jis pa gen tan. M vrèman pa gen tan, m pa bezwen di nou pou filme. Menm pitit mwen se moun ki okipe yo pou mwen. So, se yon bagay ki t ap manje kè m anpil, men m te gon bagay pou m regle, m oblije, mwen sakrifye sa, epi pou m te ka fè l. So, yeah. Gon dezyèm kesyon, gon moun ki di, èske se, si nou, èske nou kite, yon bagay, si nou kite, èske se papa, èske m ap pran timoun yo oubyen èske papa yo? So, nou pa gen entansyon kite Alva la, men kòmsi pou nou, si, men sa pa la tou, bon, ba li pa la. Kòmsi se, kòman di sa, So, jimèl yo la, ok, nou gen pou nou wè yo, n ap kontan. N ap tèlman kontan wè timoun sa yo, menm mwen menm m kontan wè yo paske se sèl timoun. Y ap wè jimèl yo apati de semèn k ap vini, semèn, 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 semèn k ap vini. N ap wè yo, nou pa gen tan. Ok? Ya. Ki sipriz nou gen? Wi, nou gen gwo sipriz. Nou ap. Oh, nou poko reponn dezyèm kesyon sa. Gon moun ki te mande, èske se paske n al Kanada ki fè nou pa janm poste? Nou al Kanada vre? Non, nou pa Kanada. Nou still. Nou pa Kanada, timoun. Nou la. Jan m di nou an, mwen lage nou paske m te vrèman pa t gen tan menm pou pitit mwen. Pa t gen tan, timoun. Ou konn ou pa gen tan. Wè lè m. Ou konn al, yon fwa pa jou te konn gen. Mwen menm tou. Timoun se tan, ok, pa gen tan. Kounya m gen tan. Ah, ya, kounya m gen tan. M gen tan pou nou, m ap gen tan pou nou, m ap gen tan pou pitit mwen. Ya. M gentan konn sa nou pral di, oh, de djòb la pa bon, m konn jedi. Ya, m konn sa deja, se jis se yon bagay nou te bezwen fè, ki fè nou te fè l konsa. Nou te oblije sakrifye, fè sakrifis, paske lè w bezwen yon bagay, se ou k fè sakrifis. Pitit mwen se pa m, m ap toujou vle byen pou li, m pa kwè se yon bon moun k ap plis renmen byen pou pitit mwen ke mwen menm. Ya. Sipriz la se kisa? Nou, jan nou ka wè a, moun ki abitye avè nou ap gentan wè sa tè nou chita, kay la vid. Sa k kase? Vòlè rantre lakay mwen, yo kase kay mwen. Nou ap degèl, kòman yo di bagay la? Degèpi? Nou ap degèpi, nou ap jete nou. Chalman, yo lage chalman. Nou koukouwouj. Yo lage koukouwouj. Ya. Menm yo lage dèyè Ariel la. Nou ap move timoun, nou ap move, nou ap kite state la. Èske se Kanada nou prale? No. Menm si nou wè m pa poste, m pa gen plan Kanada. No Kanada. No Kanada, plan Kanada pa nan may mwen, e m pa pral Kanada. Mwen ap, wi, Kanada se yon bèl peyi. M pa pral viv Kanada, nou pa menm bezwen vini sou pou poze kesyon, m ap tou reponn nou. E m p ap di nou kote m ap move tou paske si n ap swiv mwen depi ane pase m te di sa. Depi ane pase m te di l. Ok, nan videyo m yo. Kidonk, se mil eskiz sa nou pote jodi a. Jounen an bèl timoun, sa k pase? Gad fim. Ti komik. Yo te vle nan videyo a tou. Paske depi lè m met kamera la, depi lè soti se videyo m pral fè, m te ki t ap kriye. Men yo pa gen rad sou yo koz malèt ranje. Timoun, rad m gen deyò la e mezi rad pou m met sou yo lè n ap prale, kidonk m pa gen rad deyò, m pa mwen m pral ouvè rad la, m fè yo fèmen anndan. M gen twòp m avè m yo ansanm avè l anndan, ok. Nou ap move. E m p ap di nou ki bò m prale. E n ap viv tout sa mwen viv, n ap viv avè m. Dèfwa m pa kenbe kamera, se paske gen lè, ou konprann, tout kote ou prale, gade ou pral kamera, ou filme. Men m ap fè tout eksè, tout mwayen posib pou m ranplase tout sa m pèdi yo. Koz m di nou sa, apati de videyo sa, nou pral jwenn yon pakèt lòt videyo ke m te filme. M pa kwè yo anpil dekwa non, men m panse yon pakèt. Dezyèm djòb m ye nan otèl la, nou p ap jwenn videyo paske m te di m ap fè videyo, men m pa fè. Men premye travay m te konn fè shipping nan, avèk travay sa m te fè Assembly Production nan, n ap jwenn videyo sa yo paske m te fè videyo depi menm premye semèn, menm live m te fè sou TikTok, ok. Ok, so nou vin mande w yon gwo eskiz, yon gwo sorry. Kontinye pataje channel la pou mwen paske menm si m pa poste m wè gen moun ki toujou vin vizite m, ki fè kòmantè e ki pataje channel la pou mwen guys. E m ap di nou anpil, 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 anpil mèsi pou 10 000 abòne ke rive. M gen 10 000 abòne sa fè kèlke jou. Men mwen m pa t gen tan pou m di nou yon gran mèsi koz jan m di nou an mwen pa gen tan. Mwen pa t gen tan. Ok, m pa di kounya m ap gen tan 24 sou 24, 5 sou 5 non, nou konprann? Ou p ap neglije. M p ap neglije nou jan m te neglije nou an. Koz m pa t gen tan, jan m di nou menm pou pitit mwen, ki koz menm cheve pitit mwen kase, koz m pa vrèman gen tan pou m penyen yo, lè m penyen yo a, li va yo chye. Ay, Bondye nou tout bagay. Detrès kalabòch. Detrès kalabòch, tonton mwen konn ki mo très sa yo, yo chye. Youn a goch. Paske tout moun nou pa gen lò fatig, ok? Vrèman fatige. Nou la. And then se videyo a sa timoun, m swete nou pa t dekouraje avè m, menm jan mwen menm pase avè nou anpil, kòmsi m vle, depi w tout jounen kamera m nan men m, m pa poste sou YouTube men sou WhatsApp. M fè ti bout videyo, m tèlman m sonje YouTube, men m potko ka tounen, jan m vle tounen an m pat ko vle, nèg vini lage yon grenn videyo, m ale 2 3 semèn m pa lage, ou konprann paske m pa vrèman sòti, men makèt se an chiktay nou fè sa, sa vle di de grenn bagay m achte m pa fè makèt, m ta di m ap fè vlog pou nou, m gon pakèt moun sou TikTok k ap plede di m kot timoun yo poste yo, poste yo, se pa fòt mwen. Timoun yo kanpe fon video pou yo pou yo a fò gen tan mwen m pa gen tan donk lèm sot travay nan otèl la nan 2 zè lèm vini depi m lage kòm bò sofa la timoun m kadav dòmi m dòmi m dòmi benyen yo li menm tonton m nan e bèti Wi pandan kanpe travay la semèn li kanpe a men apresa e tonton m nan sèlman li benyen yo manje yo tout. Sa w konnen ki pou fè. On di bagay la di an anglè everything. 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 Se li k fè. Ou wè timoun yo la nou mèt la, yo pa anndan chanm nan yo avè l. Yo konnen. Ya, yo bezwen lèt la, yo pi bon ba w, men yo ba yo lèt. Ok, so. M swete nou kontan wè m e M swete n ap ban m, kòman m te ka di a, ti love la an retou. Pa bliye abòne, pataje, like, share videyo a. Epi tou pa bliye aktive ti klòch notifikasyon an pou lè m lage yon nouvèl videyo pou ka premye moun ki gade l. Epi nou tounen back, ok? And mwen gen yon sipozisyon and yon moun ki te di m fè l wi, e m pa sonje non moun nan. E men fò m ta prezante timoun yo pou m bay li. Lè m prezante nou timoun nan m ap bay li. Se yon bon prim pou moun ki jwenn li an. E depi nou jwenn li, prim nan ap jwenn nou tou. Ok? Pa bliye rete branche. Nou la, nou solid, nou pi di, nou pi djanm, nou vin pi nan. Ok timoun, bye. Pral ba ou plezi. Plezi. Rete branche pou yon lòt pwochen videyo.